Tankou w son ti nèg ou ye. Bon, w pa reve viv menm jan avè m, langyèt manman w. Pè Jojo. Sa se pou frekan. Pè Jojo. Mwen m ap bat ou Ti Samdi. Samdi, pa gen pi bèl sansasyon. Samdi, m pa E li konnen l pa ka pa met respè sou non m non mesye. Paske m vann, tande, non, sa m di w la m konnen l wi. Nou pa ka pa met respè sou non m antanke yon moun ki bat kote l sòti a pou l vin la. Nou konnen n pa si. Samdi, there is a between different. M panse ke m konnen avèk lè m konnen. Si w wè moun ki panse, otè a di li wi, li di ou wè moun ki panse l konnen an, l pa konnen anyen. Samdi, ou vle fè plis eksplwa nan peyi a, pran pòz ou pa konnen. Ou konn poukisa? Men non, se egoyis. Men pou sa, men anpil moun di m, ou pa respekte moun ki te la anvan yo. E pa vre. Men depi w ap pran pòz egoyis ou. Pase, m pral di w pawòl, m pral fè w, m vle anvan, 9000 moun, tande, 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 9000 moun ki la. Tande, ban m di w, ban m di w pawòl. Samdi, èske m mèt di w sa k fè m m antre nan live ou? Se yon zanmi, ou te chile ansanm avè li, ou t ap kolekte kòb nan men moun yo nan raje a pandan se t ap kòb pa w potko kont. Ban m fini. Moun sa ki nan la ligne 13. Tande non, tande non. Mete l sou ligne nan. E mwen t sa m di a, mete l sou ligne nan. Mete l sou ligne nan Pè Jojo. Tann sa m di. Li eksplike m story a. Li di m, depi w di Ti Samdi sa, l ap wè kiyès. M ap viv New Jersey, m di s m dat. Mete l sou ligne nan, Pè Jojo. Tann, tann man. M pa vin la m vin fè piblisite pou ou. Li di m depi, tande sa m di. Li di m depi w di Ti Samdi sa, l ap gentan wè kiyès. Li eksplike m istwa a. M ale nan sa ki pa di nan istwa a. M di si Ti Samdi pa. Tande, tann, shut up. Lè w ap tande yon istwa, se pa sa yo di nan liv la pou w tande. Se sa yo pa di a ki gen sekrè a ladan l. Se pwoblèm sa w genyen. Fò w tande. Di tout. Li di m, Ti Samdi te konn ap kolekte kòb yon kote l te goumen a yon nèg pandan li lan raje a pou kòb paspò pou l kolekte pou l vin la. M di, si Ti Samdi ka fè sa, li se yon moun ki smart. Kiyès sa? Li rete New Jersey. Pè Jojo. Non, mete l sou ligne nan. Ou fou Pè Jojo. Sou ligne nan li pa anyen. Il n'a pas un nom. On ne lui connaît pas. Yo pa konnen li. Poukisa pou m mete l sou ligne nan? Pè Jojo. Visibilite for free. Pè Jojo. Pè Jojo. Ban m fini, ban m fini sa m di. Lè l eksplike m sa, m pa pran l de fason mal. M di si Ti Samdi ka fè sa, li se yon nèg ki smart, ki gon brain k ap panse depi la nuit des temps. Paske yon nèg ki ka ap kolekte lajan nan men moun pandan ke li nan raje a, se yon grenn senk. E se yon nèg ki gon lòt brain. Ban m eseye kontakte. Li di m, ou konn sa l di m? Li di m, al joure l. M ap ba w tout foto madanm ni, pitit li, this that. M di m pa bezwen sa because m genyen yo deja. Kounye a m antre an, se li ki di m w ap pale m mal nan live. Epi kisa w konnen? Sa m di, olye pou m ta monte live pa m pou m joure w, paske si m monte live pa m mwen joure w li t ap fè plis anplè. M byen a plis blogè pase w. M di non. As a man to man ban m antre an kontak avè l. Kounye a m ap pale avè w. But, sa m di, pwop woy m kite kle andeyò a ban m al pran l. Sa m di ban m eksplike w yon bagay, yon sekrè ki gen nan Amerika w pa konnen. E m ap di w sa a tout senserite Samdi. Ou wè jan w gon brain k ap panse a? I don't know who send this gift. Ou menm ki voye gift sa a? Because it's for the first time I saw this gift. Like, listen. Ou bezwen fè siksè, Samdi, pa vre? M wè foug ou. Sometimes fò w konfòme w an egare. Paske lè Jezi te kay Pilat la, lè Pilat di Jezi, mwen ap mache fè live, di se ou k wa jwif yo. Y ap share live la, live ou gen 12 mil moun menm jan a Fernando. Jezi te di Pilat, ou di l wi baz. Li pa t di yes an zo blood, san sa Pilat t ap fè tiye l kote l ye a. Li pa t ap gen, paske li te gen randevou Gòlgota a papa l, ki se Bondye. Sometime, Samdi, you have to humble yourself. Lè m di humble yourself, gen kèk bagay ou wè yon moun di sou rezo a, pa ba l enpòtans. Ou konn pou ki rezon? De grenn view, de grenn moun k ap gade w pa siksè. Men se lè w konn kòman pou bwase tout moun pou pran ta part du gâteau ki siksè. Yes, la m dakò avè w. La m dakò avè w. M travay ak de pi gran pwisans. Sa m di, m pa rayi pèsòn, m pa ka rayi pèsòn. Men gon bagay ou pa eseye konprann, m ap fè biznis Samdi. Lè yon moun ban m 300 dola, 200 dola, pou m di yon bagay de yon kokenji, mwen just di l, mwen fè djòb mwen, m vire do m. Lan djòb pa gen santiman. Paske ou pa t peye lekòl pou mwen. Ou pa ka expect. E sa m ap di w. Gade, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon istwa w pa konnen. Èske w konn tande pale de yon òganizasyon, bon ban m di yon òganizasyon, yon paj yo rele w TMZ? M pa konn gade l, m p ap ba w manti. TMZ a se moun ki jere tripotay isit la. Al sou Facebook tape TMZ. An anglè yo di TMZ. Ou konnen pou TMZ pa pran Jennifer Lopez san mekòp sa Jennifer Lopez fè? Yo mete l sou payroll. Dèfwa, pou w jwenn respè w bezwen an, fò w derespektan. E se sa k fè m vin anba live ou, m twouve w frekan, you catch my attention. M pa rayi w. E, Pè Jojo, Pè Jojo. Tande, ban m fini, pase n ale M ap ba w fini, pase. Non, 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 tann, tann sa m di. Pase m fè onè m vin nan live ou. Gen de moun ki gen ògèy ki pa t ap vini. Yo t ap di, a, yon ti vakabon. E pa ou t vin fè m atis. E ou t vin fè m atis. E, ou konn sa fè, ou konn sa fè w pa gen respè? Premye fwa w atake m. M pa pase wo avè w. Antre nan madanm. Wè youn nan bagay m pa janm fè, antre nan madanm a ma. Wè moun nan, lè moun ap pale avè w, antre nan Chantal, m pa antre nan Chantal. Chantal p ap pale avè m. W ap pale avè m. Ou konprann? Listen, listen sa m di. The same way you catch my attention, I catch your attention too. Because I'm an attention seeker. Go on Google, type, what is a attention seeker? Seeker, yeah. Sa vle di yon attention seeker se yon moun k ap chache atansyon, l ap fè tout bagay pou l catch atansyon. Lè w vini ou ban m repons lan, m di shit mesye, ti Samdi fò wi, fò m atake l again. Because lè m gen atansyon w, w ap fè 4, 5 mil moun ti Samdi, pandansetan mwen menm 30 moun pa gade m lè m sou paj mwen. Paske m tèlman di yo kaka e m bloke yo.